Yeah, e konsa, men, Kratos. Yo toujou ap mete youn anfas lòt. Tankou, si yo pa wè yon nèg, tankou atis prefere w la, si w pa wè l yon kote, yo ka di yo, yo rayi l oubyen ap fè konplo kont li, men yo, li pa konsa vre, men. Li pa konsa. Sa vle di jan moun yo panse l la, li pa konsa. Tankou yo, n ap fonksyone, men e pa tout tan, tankou nou pa t fè yon gwoup, e pa yon gwoup nou ye pou tout tan, tankou si m gen yon trak m ap di entèl. Anvan yon moun pale fò w gade atis ou a tou, èske li menm lè l fè yon trak, kiyès li konn envite lè e li k fè yon trak? Lè e li k fè yon mizik èske l konn envite moun sou li? Èske se nèg ki konn envite l yo, èske li envite yo li menm sou trak pa l la? Anvan yon moun pale fò w gad sa anvan pou w wè. E lè sa w ap ka konprann kèk bagay. E pa rete pale. Fò w di kèt atis, èske tèl atis konn abitye envite moun sou mizik pa l? Non. Si w pa wè l, sa vle di yo, pou w ka konprann bagay yo, lè w pral konprann bagay yo pi byen w ap wè tèl bagay. Sa vle di, nou pa ka e tout tan e nou k pou ap mete moun sou trak non. Li pa konsa. Bagay yo pa fèt konsa. Men menm moun pa ka pran kote m monchè. Ok. Non, yo pa ka pran kote w non. Y ap teste. E nan moman pou nèg yo ta plis fè m. Tèlman ou gen ba, non ou gen bagay vre. Ou gen bagay. Gen bagay ou ban m tande, m konnen ou gen bagay. Yeah. E nan moman pou nèg yo ta plis mefye m wi. Nan moman, nan moman an. Oh, nan moman monchè. Lè yo konn Ayiti, lè yo konn Ayiti e pou mwen li. Sa m m pote l la pla menm. Ou konprann, nenpòt sa m lage, e lari pou trase. E la bòykotaj la kòmanse a tou wi. E lari pou trase lè m lage mwen menm nan yo konn sa. Wi. E la bòykotaj la kòmanse a, yo bò mafya. Enben jwi m ap jwi lavi m baz. Al nan studio tout tan fè bèl mizik epi prepare pou fanatik yo paske m gon fan base k ap swiv mwen. Maye tan pou m ap veye ekip bagay. Ou konprann sa m ap di w? Yeah, ou gen anpil ekout man.